Lapolis nan Kenskòf, lapolis ap degaje yo ase byen, men manke materyèl. Sa fè kèk tan polis yo ap mande bon jan kondisyon travay. Y ap mande materyèl, y ap mande mwayen pou yo goumen. Nèg sa yo gen materyèl nan men yo, yo gen manch nan men yo. Lapolis lan, n ap gade kèk materyèl yo gen la, y ap goumen nan fredi, yo manke ankadreman, yo manke ankadreman, y ap goumen, y ap kenbe nan Kenskòf. Malgre anpil materyèl pèdi, men yo pa bese lèbra. Nan Virewon News, nou pral gade avè m kòman sa ye nan Kenskòf nan moman n ap pale la. Bagay yo pa piti anlè a. Lapolis ap fè efò, men materyèl yo pa ase. Materyèl yo pa atenn sa polisye yo bezwen. Malgre anpil jefò ap fèt bò kote pa yo, si gen dwòn kamigaz k ap lage, te ka gen yon ti souf deja. Kenskòf pa yon ti teritwa. Se pa ti bagay ki gen anlè a nan tèt mòn nan. Lapolis ap degaje l kanmenm pou l fè yon sitiyasyon an bese. Men, kanmenm, bandi ap goumen. Y ap tire kout bal, lapolis oblije abrite. Pa gen mwayen. Dèfwa se san manje lapolis yo ap goumen anba. Fredi, lapolis ap travay. Bandi yo anlè a, y ap bay kout bal, y ap simen katouch. Kiyès ki ba yo l ou pa konnen. Imaj sa yo se Pierre Loubensky ki lage yo. N ap gade. Sa se materyèl lapolis ki boule, ki pase anba flam de fe nan Kenskòf. N ap gade materyèl sa yo. Se materyèl ki te kapab itil nan konba sa a. Men, lè y ap voye yo grenn pa grenn, li pa fin twò bon. Voye yo an ekip, ap gen plis fòs. Qui se semble, qui se rassemble se semble. Lapolis manke mwayen anlè a. Polisye yo ap goumen anba fredi. M wè yo motive, yo detèmine pou yo bay peyi a yon souf, pou yo bay zòn Kenskòf la yon ti rale mye. Malerezman, manke materyèl, manke minisyon, manke ankadreman pou ti jèn sa yo k ap pete kout bal anlè a. Plizyè cha boule, plizyè cha pase anba dife. Lapolis kanmenm ap reziste. PM Fils-Aimé tande kri pnh la k ap mande w yon ale mye nan Kenskòf, ki mande meyè mwayen, meyè kondisyon travay, k ap mande w materyèl pou met nan lit lan, materyèl pou goumen avèk 100 fwa ni lwa sa yo ki pa vle bay peyi a yon chans, k ap touye ti malere, k ap touye ti machann, k ap touye elèv lekòl, k ap touye pwofesè, k ap touye madan Sara. Kenskòf yon zòn ki vrèman potansyèl pou peyi Dayiti. Se yon zòn ki vrèman agrikòl, kote ki bay chou, kawòt, ki gen yon klima ki vrèman bon pou kilti sa yo, kilti marechè sa yo. Malerezman, bandi pa vle kite ti pèp la rete nan zòn sa. N ap mande Leta pran responsablite w. Pran, pran men w. Gad sa w ka fè pou komin Kenskòf. Komin nan lage pou kont li. Pnh sèlman k ap reziste. Ti mesye lame yo, nou gen efò pa nou nou ka fè. Yo jis manke lòd, yo manke ankadreman. Di yon mo sèlman, Fils-Aimé, Kenskòf va jwenn yon soulasman. Va jwenn yon soulajman. Va jwenn yon ti liberasyon. Kote malere kapab desann kapital pou al vake avèk aktivite yo. Kote agwonòm kapab envesti nan latè. Kote enjenyè kapab vin konstwi kay. Kote DINEPA pase.